Kote Habibi? Avyon m vin chèche. Oh, Badoulo, sa w vin fè nan peyi m nan la? Avyon w vin chèche? Wi, avyon m vin chèche menm. Ey, pa bliye avyon an te anba sanksyon. Sanksyon ameriken. Niga sa k rive avyon an rive w. M twouve w trè deplase pou vin nan peyi m nan w ap vin mande yon avyon ki anba sanksyon ameriken. Waw! Ou tèlman ti sousou ou menm prezidan sa a. Ou toujou bezwen dèyè kras nan men ameriken. Waw! Ki jan de prezidan w ye menm? Depi lontan nou vòlè, e sa k fè pèp nou an vòlè konsa. Prezidan vòlè, li pa ka pa fon nasyon vòlè. Kòman m fè m gen afè m, m tande l anba sanksyon ameriken. Men m twouve waw! Ey, deplase w la tande, talè m pa pran w, m fè w pi mal menm jan Ayisyen yo, m mete w nan vye machin santi m yo. Deplase w la tande, m wè w vin la w vin mande avyon, ki avyon? Si w bezwen avyon, al pran l. Oh! Abibi, nan koko w menm, wè la, ou mande m lagè. Wè, apre jodi a la, nou an gè.